Bonjour et bonsoir selon lè n ap gad videyo sa. Kòm nou konnen deja, non pa m se Faustin Jeffrey aka Jeff T. E nou p ap janm bliye remèsye ou menm, ou menm menm k ap gade m la, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki abòne avèk chanèl la. E staff pa nou, TF Production, Ti Manno Leblanc depi Chili, Balo, Baby. Mwen voye anpil respè ba nou. E jodi an, nou pote yon ti konsèy pou ou ki baze sur konnen kiyès moun w ap bay plas nan vi w. Ann al gade ti bout videyo sa. N ap pran ti kout poz, n ap tounen aprè. Baw! Nou tounen pou dezyèm pati videyo nou. Kòm nou te anonse w deja ke ti konsèy nou pote pou ou jodi an li baze sur konnen kiyès moun w ap kite antre nan vi w. Dèfwa nou konn wè de moun ki renmen, epi yo gen 1 an oubyen yo gen 2 zan, epi antre de moun sa yo, len pa konn sa lòt renmen, len pa konnen defo lòt. Sa vle di se tankou de moun sa yo, yo la, y ap viv. Wi, yo renmen, yo renmen bagay sa yo la. Men yo pa pran tan pou yo chèche anyen. Pa foli, ou vin tande moun sa yo vin marye. Aprè de twa jou, ou tande gwo kalòt kòmanse ap pati nan kay la, kout prelon agoch adwat. Vin pa gen yon respè antre de moun sa yo. E ou menm, ou santi se tankou se nan yon lanfè w ap viv. Paske pa gen vi. Paske se lè w fin marye avèk moun sa, se lè sa ou vin wè ki kalite moun ou gen nan men w. Ki kalite dyab ki nan men w. Lè sa l ap trè difisil pou esplike yon zanmi oubyen yon fanmi ki mizè w ap pase. Trè difisil. Paske ou pa t janm pran letan pou w te konn kiyès moun ou gen nan men w. Ou te plis enterese se ann fè ti afè nou, di je t'aime tout tan, men nou pa t janm pran tan pou w te konn kiyès moun ou gen nan men w. Alò jodi a mwen menm m vin di w konsa ke pito 10 000 relasyon kraze ou sove yon maryaj. Toujou aprann konnen kiyès moun w ap bay plas nan kè w pou demen si Dye ve pou w pa regrèt. Paske se aprè nou konn fè yon seri de chwa, se lè sa nou vin wè ke kote n ye a pa bon pou nou. E dèfwa l konn twò ta pou nou. Paske menm mouri nou konn mouri. Alò, si tout fwa w gon moun nan men w, si w te ka chache tout ti kras bagay pou konnen kiyès moun nan, kiyès moun ou gen nan men w, chèche l. Paske demen si Dye ve, se ou menm ki pral viv avèk moun nan nan kay. Demen si Dye ve, lè w pral pran gwo kalòt, lè w pral pouse kout prelon anndan kay la, se ou k ap santi l. Pa gen moun ki pa bezwen viv. Tout moun anvi viv. Men fòk ou konnen kiyès moun w ap bay plas nan vi w pou w pa blese. Paske bagay la di nan sans sa. Paske se jis aprè nou konn fè afè nou, epi l tounen yon pongongon pou nou. Epi pran tan, chèche konnen kiyès moun ou gen nan men w ma chérie. Afè pa m, big patnè m, chèche konnen kiyès moun w ap bay plas la tande. Demen si Dye ve pou w pa fè sik, pou w pa fè tansyon. Chèche konnen tout ti detay, kòman moun nan ap viv, kòman moun nan ye lakay li. Dèfwa menm teste, fòk ou kapab teste moun nan. Pou pa regrèt demen si Dye ve, paske sa enpòtan anpil. Pa kite kras menm, chèche tout ti bagay nèt pou w ka konnen kiyès moun w ap gen nan vi w. E si toutfwa ke sa w ap chèche a ou pa jwenn li, pa rete. Pa rete mouri nan yon relasyon pou moun. Afè w ap di w ap mouri, w ap rete kòm se renmen bagay, nou pa gen bagay sa. Pou w rete mouri nan yon relasyon pou moun, se ou menm ki vle. Ou gen libète w, si w pa renmen moun nan, si w pa renmen fason moun nan ye, se pou ou ka bay moun nan vag. Ou pa ka ap rete ap mouri anba yon moun. Ou gentan wè moun nan pa mache nan sans ou rete la, kòm se renmen, bagay, m te gen 2 zan, m te gen, what de 2 zan? Demen si Dye vle, lè w pral soufri a, 2 zan, 2 zan li menm l ap ka ede w. Siye. Alò, ann eseye konnen kiyès moun n ap bay plas nan vi nou, sa enpòtan anpil. Pou demen si Dye vle pou n pa regrèt. E lè sa l ap pou l pa twò ta pou nou pran bonè. Sa enpòtan anpil. Se ti konsèy sa yo m pote pou nou. Si nou fè sa yo l ap ede nou anpil. Chèche konnen moun ou gen nan vi w. Avan w pran yon desizyon, chèche konnen. Tande, chèche konnen avan w pran yon desizyon. Chèche konnen. Pou w pa fè sik ak tansyon. Se te zanmi pa w, Faustin Jeffrey. M espere ke n ap wè yon lòt pwochèn videyo. E si toutfwa w gen kesyon, pa ezite poze l anba videyo a. E konsa nou menm n ap vin avèk repons lan pou ou. Pa bliye kòmante, pa bliye like paj la. E ou menm k ap swiv nou tou, si sa enterese w, pa bliye abòne avèk chanèl la. Mèsi.